Bonjou, bonswa. Sa depan de lè nou pral gade videyo sa. Videyo jodi an kote mwen pral moutre nou kijan ke mwen menm lè m ap fè patat alèt pa m. So, mwen pral fè yon videyo patat alèt pou nou, men se avè lèt bwat, se pa avèk lèt alo, ni avè lèt an poud. Ok, timoun, so, nou pral gade kijan ke mwen pral prepare patat alèt pa m nan, lè m ap prepare l. M pral moutre nou kijan ke pou nou prepare l. Men konbyen lèt m ap bezwen pou m fè patat alèt la. So, m ap bezwen 4 bwat lèt. Epi men patat yo, timoun, men patat yo. So, m ap bezwen yon ti sèl, epi m ap bezwen kanèl avèk anetwale. Ok, so, men ni. Èske nou wè ti grenn anetwale yo? Apre sa, n ap bezwen yon ti esans avèk yon ti sik. Si ke nou pa itilize sik wouj, ok, si nou pa itilize sik ditou, nou kapab bwè li konsa lè nou menm nou fè l. Ok, timoun, nou pral gade kijan ke mwen pral prepare patat alèt pa mwen an. Ok. Ok, timoun, nou wè ke so kounye a mwen pral vide lèt yo. Ok, so m ap kòmanse vide lèt mwen an. Ok, so m ap vide lèt la, timoun, nou pral gade kijan mwen pral montre nou jan ke pou nou fè patat alèt, paske patat alèt tou, li ede w pou gwosi tou, mwen pral montre nou, timoun. Ok, so kounye a la, sa mwen pral mete, nou wè lèt la, so nou pral wè kisa mwen pral mete. Paske moun ki gen anpil lèt yo, nou kapab itilize anpil lèt, paske mwen menm nou pral wè, timoun, mwen mete kanèl la. Epi tou, avèk tout anetwale mwen an, mwen mete yo lan dlo lèt la. Sa mwen pral fè, ok, so mwen pral mete yon ti sèl ladan. Ok, so nou wè mwen mete yon ti sèl ladan. Ok, so m ap kite li pou li fè yon ti bouyi. Ok, yon ti bouyi tou piti, apre sa, so mwen pral mete patat la ladan. Ok. Ok, timoun, nou wè patat mwen an? Èske nou wè kounye a mwen pral kòmanse mete li, paske nou pral gade lèt mwen an, ki se lèt natirèl, mezanmi, lèt sa se yon lèt ki natirèl. Èske nou wè jan l fè krèm bèf la nòmal? Èske nou wè l? So, m pral brase l avan m mete l, paske mwen pral ogmante lèt la, timoun. Ok, mwen pral ogmante lèt la, men m ap mete l sou lèt sa avan. Ok, èske nou wè? Lèt sa fè lèt natirèl. Men ni. Lèt mega, mezanmi. Lèt natirèl li fè, gade. Èske nou wè? M pral mete 2 bwat lèt ladan l ankò. Ok, timoun, kounye a m te di nou fò dlo a fè yon ti bouyi, nou wè li? Dlo a bouyi. Kounye a mwen pral, lèt la gentan bouyi la. So, mwen pral mete tout patat mwen an ladan. Paske lèt la li menm fòk li bouyi, ok? Fòk nou kite lèt la bouyi avan nou mete patat la. Epi fò nou pa rache patat yo gwo, fò nou pa rache yo gwo bout tonton patat. Ok, timoun, se konsa m pral moutre nou kijan pou nou fè yon bon patat alèt lèswa, so pou nou manje, si nou vle blende l tou pou nou bwè l konsa pou nou kapab fè l. Nenpòt sa nou vle fè avèk patat alèt nou an, n ap kapab. Ok, so talè la, lè mwen pral mete lòt lèt la avèk bè, avèk sik la, nou pral wè kijan ke mwen pral mete tout bagay ansanm avèk nou jodi a. Ok, timoun. Men ni, timoun. Wè. So, èske nou wè kounye a la sa mwen pral mete? Nou wè patat mwen yo gentan prèske kwit. Èske nou wè patat mwen yo gentan prèske kwit? La, m te di nou ta pral mete 2 bwat lèt ankò. Paske mwen ajoute l. Nou pral gade l timoun, n ap wè. Sa m pral mete yo, nou pral wè. Kounye a la, men sa m pral mete, m pral mete bè mwen an. Ok, so mwen pral mete bè a, paske fòk nou mete bè ladan l, timoun. Pou kapab grese pwatrin nou, fòk nou mete bè ladan l, ok. M pral moutre nou, si nou pa genyen bè mari a, mezanmi. Èske nou wè bè mwen sot mete ladan l lan, timoun, paske se bè sa mwen itilize, ok. Kounye a la, m pral mete tout sa m te gen pou m te mete ladan l yo. M pral fè yon ti goute. Mezanmi timoun. Bay malè wi, bay malè patat alèt sa. Bon, li gou, li gou, li gou, timoun, li gou anpil. Kounye a m pral kite l pou l fè yon ti bouyi, apre sa lè mwen pral mete esans lan, nou pral wè, ok, timoun. Ok timoun, nou wè patat mwen gentan byen kwit. M pral mete yon ti esans ladan l. Mwen etenn dife a, m pral mete yon ti esans. Nou wè ke patat mwen gentan kwit, patat la gentan kwit jistan l kraze timoun, èske nou wè? Se konsa pou nou prepare patat alèt, ok? So, m pral mete l pou mwen montre nou kijan ke li sòti, ok? Ok timoun, so nou wè patat alèt la, se konsa, men patat alèt la timoun, èske nou wè l? Se konsa, mwen te vle montre nou kijan ke pou nou prepare yon patat alèt pou nou bwè, sa ap ede nou anpil. Epi tou, fòk nou mete bè ladan l, paske bè a li menm se li menm ki pral grese pwatrin nou, ok? Depi w pale de grese pwatrin, ou gentan konnen lè pwatrin yon moun grese, kisa ke li kapab fè pou ou. Ok, so mwen pa bezwen di nou, paske nou konnen lè ke w ap fè yon videyo, se de videyo w ap fè a, se de li menm pou n pale. Ok, so se konsa timoun mwen te vle montre nou kijan ke mwen menm mwen fè patat alèt pa m. Ok, se konsa. Epi, so, m ap tou pwofite salye mezanmi chak grenn moun, m p ap janm sispann salye nou. Chak grenn moun ki te abòne sou chanèl sa. Mwen di nou mèsi anpil paske nou te antre nan fanmi an. E mwen di nou mèsi anpil paske nou te aksepte gade videyo pou mwen. Epi m pral salye tou chak grenn moun tou ki pral fèt abòne sou chanèl Marie Altagrace la. Mwen di nou mèsi anpil. Mwen di nou tout everybody, mezanmi tout moun so mwen kontan avè nou, mwen kontan avè nou. Paske nou menm, nou fè yon fanmi pou mwen. Paske se nou menm ki ap gade videyo pou mwen, se nou menm ki ap like pou mwen. So, mwen di nou mèsi anpil. Se konsa, lè yon moun fè yon bagay pou yon moun, fòk ou gen rekonesans, ok? Paske, lè yon moun fè yon bagay pou ou, ou toujou bliye, ou pa janm di moun nan mèsi, moun nan ap toujou wè ke si se te yon pi gwo bagay li te fè pou ou, ou ta bliye l. Anben mwen menm, mwen menm mwen pa janm bliye sa moun fè pou mwen. Ok, so mwen di nou mèsi anpil. So, kontinye gade videyo yo, kontinye pataje videyo yo mezanmi, paske nou konnen travay la pa fasil. Ok, nou konnen travay la pa fasil. Tout zanmi mwen yo, fanmi mwen yo, se tout videyo sa so mwen te pote pou nou jodi an. N a rewè ankò nan yon lòt videyo. Ok, bye zanmi mwen yo, fanmi mwen yo, bye! Hellcat.